Bon, kounya, se Barak ki vin pale avè nou la. Kisa pou m fè avè nou, nou menm fanatik HJK? Chak jou m redi, m redi. Bon, nou poko konnen, m fèk achte yon dyab ki rele do pou do. Ha, si n kite m lage l, li p ap bon pou nou. Gade, ou menm ki renmen Barak, pou bay Barak love la, ou pa ka fè twòp bagay. Ou p ap bay Barak lajan, ou p ap bay Barak e lò, e dyaman. Se abòne yo ka ba nou, abòne. Kòm m bezwen pou chanèl la la moute rapid a 20K abòne. Ale mezanmi l pa anyen. Pou Barak se yon petchoz. Paske Barak chaje a fanatik aletranje. Kou isi. Tout kote nèt, depi n ap gad Barak, depi se moun ki renmen Barak, pataje pwojè a ak moun ki renmen HJK lòt atis, pataje l pou n rive a 20K abòne. Nou te fè yon kanpe. Kanpe n te fè yon kanpe a, nou te gen ti pwoblèm. E nou wè travay la l manke mache, se sa k fè mwen menm m pa t deside kontinye. Bon kounye a Barak retounen paske li di li gen twòp fanatik k ap fou pou li, k ap mouri pou li, li retounen. Li di l pa ka lage fanatik yo konsa. Anben devan mèt do pou do pou do, degaje nou. Si n pa vle m fè aksyon sou nou, n kraze m. M pa rete. E pa kòd la ta epi l gentan nan kou m. Ki moun ki mete l nan kou m la? Oh! Vanessa? Oh, kòman w ye, Zanji? Anfòm wi, ou menm? Ah, m la, e pa m pa janm wè w. M poze mwen. Oh, kounya la, ou poze w? Wi. Ok, bon, kòman bay Chris My Love la ye menm la? Bon, ou konnen. Jan m te di w deja, e Chris My Love mouri. Bon, nou tout konnen nan ki kondisyon l te mouri. Pa gen anyen kòmsi ki diferan depi aprè lanmò a. M jis poze mwen, m saj mwen, m pa fè bri. Kounya la ou pa fè anyen pou wè kòman l mouri menm. Sèl sa m te ka di w, ou mèt tèt frèt, paske ou konnen m gon bagay m ap regle nan zòn nan la pou li, m gon nèg la m met sou dosye l la la, k ap chache konnen kijan l fè mouri mwen, kounya la menm m gentan fè tout bagay yo, kounya l di m sa m mèt poze m. Sa vle di w mèt poze w, m ap regle tout bagay. Ou gon moun sou dosye a k ap regle bagay lanmò a pou ou, Wi. M mèt poze m, tout bagay sou kontwòl. Sou kontwòl. Men, kiyès moun sa k ap regle bagay sa pou ou a? Bon, yon nèg nan zòn nan ki rele Barak. Barak? Ou konn Barak? Mwen konnen Barak, Barak m pa t janm konnen kòmsi li te konn nan bagay kòmsi bagay mistik non. Ah! Ou poko konn anyen ebyen. Ou poko konn anyen. Bon, sa vle di ou pa t janm konnen si Barak te nan bagay mistik? M leve nan men Barak nan bouk la. M pa janm konnen Barak te. Sa ka rive ou konnen nèg la li menm e granmoun li ye. Li p ap kòmsi bay pase men m m pa t janm konnen li te ka nan bagay tranpe men l, bagay sa yo. Ah, misye gen nan men. Yon di m nan wi. Oh! Bon, e li k ap regle bagay sa, mwen m di w la la. Kounya la, bon m tèlman alèz a misye. Kounya la, y ap bat la pou yo fè m gate zanmi avè l. Kòman y ap fè w gate? Tankou la, yon revelasyon m te fè, m wè se li menm k ap tann yon poud, men kiyès ki pral mete sou poud la e mwen menm. Zanmi. Oh, Ada. Zanmi. M pa t konn si Ada t ap trayi m konsa. Se kounya m wè Ada pa t zanmi m vre. Se mwen k te zanmi Ada. Yo gen rezon yo di pa fè zanmi konfyans. Se vre. Kounya m di Ada pou l al mennen m rekonèt papa l. Kounya se ba yon malfektè l mennen m. Zanmi. Li te wè l te jouke m nan yon pye kokoye malfektè a pou l te ka tou fin avè m. Zanmi. Se kounya m wè Ada pa t zanmi m vre. Oh sa e pa ti sè Choumika a, sa w vin fè la? Kite m tande tifi wa m a tout bwat pwoblèm mwen nan bouda m wap vin anmègde m. Al wè Choumika ap chache w la l pa ka jwenn ou e nan raje sa w vin chita? E mwen wè pou m tande, m tou a bwat pwoblèm mwen nan bouda m wap vin anmègde m. Men kòman fè e nan raje w vin chita? Ann ale m mennen w bay Choumika. Kite m, kite m pou kò m. An ou pa vle ann ale? M ap fè Choumika vin dèyè w la. Lòt la m ap jere pwoblèm mwen kounya l ap vin anmègde bouda mwen. M ap fè Choumika vin dèyè w la. Moun nan pran fòm figi Barak, sa vle di pou m ka gate zanmi avèk Barak, sa vle di sa m bezwen regle a pou m pa regle l. Sa k pase pran sezi? Sa vle di ou fè yon revelasyon, ou wè, ou ap vini, ou wè Barak mete yon poud pou ou, ou wè ou pral moute sou li. Wi. Donk, ou konprann revelasyon an? Èske ou konprann li? Ah, m konprann li. Bon, m tèlman konprann li, mwen tounen konprann li ankò. Sa vle di se yon moun ki pran fòm li? Moun ki pran fòm li. Sa vle di Barak ap regle bagay pou Kismalò pou ou? Wi. Sa vle di èske Barak ka fè yon bagay konsa menm? Oh non, kèl ide mwen menm mwen di sa nan fòm. Men, daprè latik, daprè sa tèt ou revele w, Donk se yon moun ki pran fòm Barak. Moun ki pran fòm nan fè yon bagay konsa, sa vle di pou jan m alèz avèk Barak la, ou panse l pral tann yon kout pou mwen? Daprè ou menm, ki ide w gen nan tèt ou la? Oh, m pa gen okenn ide, men sèl sa m konnen, si ke ou fè revelasyon an, m panse se yon parabòl li ye kanmenm, donk m panse ou te ka gen yon ide. Men si ou chwazi di se yon moun ki pran fòm Barak, m p ap kont ou paske gon bagay ki rele kwayans. Donk imedyatman ou kwè, Donk, l ap fò e difisil pou yon moun parèt toudenkou nan yon klendèy pou l retire mit la nan tèt ou. Donk, imedyatman ou te gentan kwè, donk se li k ap nan tèt ou. Tiyo rache w, se li k ap nan tèt ou. Men sèl sa m ka di w, Adasa, fè pridan. Ah, m ap fè pridan, men pandansetan m ap fè pridan, bagay Kismaylove la ap toujou sou pye. L ap toujou down, jan m bezwen l. Enben, m te kontan wè ou. Mwen menm tou. Yon lòt fwa n a kwaze. Wi, yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèt ale. Tenten. Talè. Èske sa l di a? Bon, mwen menm m leve a Barak, m pa janm konnen Barak. Se mwen m konn Barak gen ti mouchwa wouj li. Barak ou ap pran pòz bagay li fò li nan mistik. Men m pa janm konn Barak te gen yon degre sou li pou l t al konnen kòman pou l ap di moun men moun ki nan touye, ki nan fè sesi, ki nan rache, ki nan bagay. Piga Barak wè Adasa bat mouda l. L ap chache yon jan pou l elimine l pito non. Paske gen al chache konn kòman yon moun mouri, gen malfektè wi, touye yon moun wi. E sa l pa konprann. Gad. Domaj m p ap ka retire l nan tèt li paske l gentan kwè ladan l. Donk, al goumen avè l la, l ap wè se ou k rayi l, se renmen w pa renmen l. Men sèl sa m ka di l fè pridan paske jan l fè revelasyon an, li tou eksplike tèt li. Ay, Barak li wè a k ap met poud pou li a, pa gen anyen k di w. Barak pa p jere l. Sèl sa m ap. Mwen ede Krismalòv se vre men. Li vin gate sanm nan wi. Map jwenn avèk Ada kanmenm. Map fèmen mouda ti malfektè a wi. Black m pap ka rete m prese m prese m gon bagay m pral regle la m prese. Black kite m prale m prese. Black gon fèt pi wo a la e ladan m prale Black m prese. Black m envite w menm avèk Barak wife m pap ka rete non m prese fòk mwen ale e m konnen fòk nou vini nou pa ka pa vini m pap ka rete m ale. Mezanmi, sa kap pase Twòpote la? Twòpote vin envite m nan yon fèt. Twòpote pa ka tann mwen mezanmi. Èske m dwe di Wifi sa? En en, jan nèg sa valan anpil. M pa ka met Wifi nan afè m non. Men, pandansetan tou, Twòpote pral nan yon fèt kay yon moun san Twòpote ret dèyè konsa. Li menm ak Wifi prèske sanse gen menm sant. Oh, moun sa pa byen menm non mezanmi oh! Antouka mwen menm, ou devan mwen m te ye. M pral nan fèt la kanmenm. Merde. Bonswa. M byen kontan m kwaze avè w la. Ou sonje dènyèman lè w te pase lòtbò w te frape m nan? Lè w te di m ou wè zonbi a, m pa t kwè w. Men kounye a m kòmanse kwè. Byenke m pa kwè a 100% men m kòmanse kwè paske sa fè de moun ki di m konsa l wè zonbi a. Ou kòmanse wè reyalite a? Men, demwazèl ou ka konprann mwen, ou m te nik wè w ou ta di m ou wè yon zonbi paske m pa konn yo te konn pale de afè zonbi nan bouk la mwen menm. Lè w ap pale de zonbi a. Gon ti gason sou bouk la, m renmen l. Li rele Jwenji. Jwenji se te zanmi kouzin mwen wi ki te mouri an. Anpi tou m renmen l wi. Tèlman ap fou pou ti gason sa anfen. M pa ka kont ou non sa e chwa ou fè. Ban m di w pawòl. Bonswa matant. Matant, m di w bonswa w pa reponn, m di w bonswa, m pa vann ou e m pa fè e m pa fè w kado. Bonswa matant. Wè ti pitit, m deja sou devosyon m deja. E answit, twòp pou tè envite m nan yon fèt. M pa konn ki valè bagay ki gentan gaspiye dèyè m nan la. Gad kòman matant mwen visye twòp pou tè mouri a. Matant twòp pou tè mouri wi. Kote fout kontan bagay wap vin di twòp pou tè mouri a. Ou visye anpil matant. Bon m di w bagay, e talè m sot avèk twòp pou tè la wi. Li mouri. Kòman w fè konn twòp pou tè mouri? E kounya la m wè anpil moun, anpil moun ap desann, yo prale nan lanmò. Twòp pou tè, twòp pou tè mouri matant. Pase w al lakay w twòp pou tè mouri. Ey, anvan w sot lakay ou, ou te benyen anvan? Wi m te benyen. Talè m sot kontre avèk twòp pou tè la, twòp pou tè envite m nan Matant ou twò visye matant, twòp pou tè mouri matant. Men langyèt. Twòp pou tè mouri. Hey! Wè, ou pa vin fè m pèdi pyès manje m la pou ou la tande. Wè tan m ta pèdi pyès manje m la, m ta pito fout toufe w la. Gad fout figi ti fi a. Matant, ou visye anpil. Ou visye anpil, anpil, anpil matant. An, dat m ap di w twòp pou tè mouri la ou pa janm kwè. Ou pa janm kwè twòp pou tè mouri. Wè, e mwen kou avèk de je nan tèt mwen. Li ba w, li ba w move. Fout demaskone fanm nan. Randevou. Demaskone fanm nan. A fout figi ti tenten a vin twòp pou tè a vin a vin ouvè zo dan chèch li a. Oh! Tankou moun ki pa benyen non. Li rete la l ap pase dan solèy devan m nan, l ap bay dan pran lè ou twòp pou tè mou, twòp pou tè mou. E manje al fout bezwen fè m pèdi wi. Salopri. Mesye, m tèlman sezi pou granmoun nan. Gad kòman yon granmoun visye. Atout, m ap di granmoun nan twòp pou tè mouri granmoun nan pa kwè. Granmoun nan visye anpil, anpil, anpil. M pa t panse sa pou matant mwen. Hey! Pandan matant mwen ap di sa, piga Piga e avèk zonbi twòp pou tè li kontre non oubyen son rèv li ta fè konsa. Pandan m ap pale de m renmen Jendji a, avanyè m fè yon aksyon pou li. Ki aksyon li a? Yon ti dam wi, m wè sou rigòl la avanyè l ap pale ansanm avè l, m fè l kado yon kout kout. Ah! On moun konsa w te ye la? Hey, e pa w lougawou w te ye? Men m renmen l. Ou pa on moun pou moun ap pale avè w tande. Gade w ale. Shit man, so m pa di ni. Ah ah. Etienne! A pa twò fout, hein? Wè fè, m pap ka rete. Oh oh. M prese, m pral nan yon fèt pi wo a la. M ap tann ou. E di barak sa mwen. E fòk ou vini. E m konnen ou pa ka pa vini. Wè fè m pap ka rete, fòk m ale. Sa k pran seri a la? Konsa menm twòp pou tè, w ap pase, w ap envite m nan yon fèt, ou byen prese, tankou moun ki gen polis dèyè, oubyen kèk moun ki sot vòlè afè moun. W ap envite m nan fèt, w ap kanpe, M pa konprann. Sa k ap pran twòp tè la? Bèl genlè se yon manigèt li ye. Twòp moun ap envite m nan fèt, twòp pou tè pase byen prese, prèt pou raboure mwen, o wi li envite m nan fèt. Sa se yon radòt monchè. A m ta fè la? A tonnè! Èske m bezwen vin avèk Barak? M pa konn èske si l gentan bay Black nouvèl la. Bon ki kote tout pou ta fè fèt? E ki fèt atò? Hee M pa konn kot twòp pou tè konn abitye fè fèt deja non mwen menm. Kounye a la kèk alò kèk moun la ki banalize kèk kòm li fè nan bòlèt. Twòp pou tè byen prese. M pa konprann bagay sa non. Ebyen antouka m ap chache youn avèk Black ni Barak tou pou nou ale nan fèt la. Ah ben, pa gen pwoblèm, donk pou tè, kòm ou envite mwen, pa gen pwoblèm. Mesye, gade valè jaden m met atè. Gade, gade. E sa, e sa ou pa ka konprann nan. E sa ou pa ka konprann nan. Mwen menm m jije tò, m jije rezon pou moun. Chaje avèk nèg. Chaje avèk nèg isi k pa vle wè m. Pou yo, m se gwo mechan. M se gwo mechan. Ban m fè yon poze m la. Paske se chak kote m rive m fè yon poze. Ou konprann? Se chak kote m rive m fè yon poze. Malgre m konnen m pa gen, m pa gen moun. M pa gen moun, tout moun fin kont mwen. Se sèl mwen a sòlda m yo k ap batay. Anfèt konsa, ban m touche pwen sa. Ban m touche pwen sa. E, e pa m pa tande ti fanm nan menm. Ti nègès la, depi lè l te fin di m li fè rèv la, m pa wè l. M pa wè l pou l vin kote m, pou l di m sa l jwenn ankò. Paske mwen menm e voye m voye l. E voye m voye l al fè rèv pi rèd. E voye m voye l al toumante pi rèd. Paske, fòk mwen jete l. Jan sa ye fòk mwen jete l. Ay mwen menm m pa kache di l. Afè, sa k pou fè l soti a. Sa k pou fè l chape anba m nan m poko wè l. M poko wè l vre. Sa a s on vyann, sa a s on vyann m sere. Ou konn lè vant lè w gon manje vant ou fin plon se rès. Se konsa, sa a s on vyann m kòmanse manje epitou mwen m sere l. Se doloze m ap doloze kò m sou li. Nè kraze m. M ap ting ting li, m ap pran zonyeng zonyeng tankou se lè fomi ap manje yon grenn diri ki pa ka kouri leve l pou kont li. M pa al rele lòt sòlda m yo non pou ede m manje vyann sa, se mwen k ap manje l pou kont mwen. Paske m al chache towo sa la ki se pleng plendeng, li vini, se li menm pou m bay manje vyann nan. Nè kraze m. O! An konsa, nèg ya al, nèg yo, m voye yo nan misyon m poko ka anyen nan. M poko tande anyen. M pa tande anyen, m pa tande yon ti son pipirit. Bon, si m te tande yon son zwazo nan zòrèy mwen, m t ap di monchè gèlè gon bagay. Gèlè sòlda m yo, paske jan m voye kòd sa ale a, jan m voye kòd sa ale a, m pa voye l ale konsa. Yo dwe antre, yo dwe antre pou yo pran zonbi a pou t ban mwen. Oh, oh, Black. Kote w pral la? Ou konnen menm wifey, ou pa janm pa, ou pa janm pa tounen yon kwòk. Kòmsi pou m nan tèt moun? E pa kwòk non Black, pase si m nan zòn nan, m ap siyone. Men bro m ye prese, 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 kote w pral la? M pa granmoun. Ah, Black, m konnen w granmoun. Ah, w ap fè pale vit. Black, sa k pase menm? Ou pa pran nouvèl la? Ki nouvèl ki la? Oh, twòp pou tèt pase di m la. Li envite m nan fèt. Twòp. An sa pou wè, pou twòp pou ta ouvè djòl li. Ah ah. Pou la di wife. Enben, jodi a la Black. Enben, twòp pou tè pa t dwe envite m nan fèt la? Non! Wa fè m di konsa twòp pou tè te sipoze envite w nan fèt la depi oparavan. Wi, bann ipokrit. Ou wè machè. Alò sa la, twòp pou tè pou l ap fè yon fèt lakay pou l envite m, ou di wi, li pa t dwe envite m nan fèt la. A monchè, Ou te mele pou t ale pou t al vale ba yo pou kò w. A wife, e pa sa m di, menm si w manje anpil vre. M pa konn si m te gentan di barak sa. Bay barak w ap pale la menm. Lajè vwa barak, lajè vant li. A wi, menm lè sa, menm lè sa e Black. Men se vye kòlèg nou. Fò l evite. Epi, si nou pa t avèk barak la, barak se moun lè nou rive sou tab la pou nou pa jwenn anyen non. Ah, nou pa ka ba yo bagay kanmenm. Oh, mezanmi Black, pou nou al nan fèt ka twòp pou tè, pou nou pa ta jwenn bagay. Ebyen twòp pou tè pa ta gen lizay. Oh oh. E m konnen nan kafou m voye yo a, zonbi a e la l toujou stope l. Nè kraze m, zonbi sa, zonbi sa se mwen. Lè ke yo vin sot chaje l la, gade, zonbi sa m ap pran l. M ap pran l, m ap bat li nan tèt. M ap anfle tèt li fò di se moun ki pran move piki. Nè kraze m. Yo pa respekte m isi bon. Jan m wè a la, m kanpe lontan. M kanpe lontan, m pa tande bri nèg yo. Fòk mwen met kò m deyò pou m konnen. Paske m pa ka ret la non. Ou konprann? Mwen barak. Mwen barak. Nè kraze m. M danje, m danje nèt. M pa gen pou m fè bak. Wifi, ou ouvè fèy dan w, ou di konsa w pral joure Wifi. Ki pwoblèm ou gen? M pral nan fèt kay zanmi m, m pral nenpòt ki jan. A chak fwa m kwaze ansanm avè w m santi m gen pwoblèm paske ou mache tou santi zonbi. Non, mwen menm Black se jan de radiyès sa yo m pa janm asepte lè w ap fè m yo. Ou pa ka pèmèt w ap vini m pa renmen w pran sant mwen. Ki sant ou pran sou mwen? Ou frekan anpil. Hein? Se genlè paske ou wè m twòp devan je w. Se moun pa rache pòpyè w pou mèt ou wi. Wifi, ou wè si w rive nan fèt la, y ap gentan wè ou ki te touye ti pitit la. Paske sant zonbi a ret sou ou. Ou genlè pa janm vle ou pa renmen bay santi bon sou ou. Yo toujou di malfektè pa janm santi bon. E pa manti w vre non. Pou yo di e mwen ki te touye l, bak li nan do m. Ou wè lo lekri sou. W ap fout pase mèd, w ap fout may tou santi zonbi sou moun. Bon bak mwen ki done fann mwen ou fè mwen fout ale. Bon genlè mwen al nan fèt la pou kont mwen. Frekan. Gade l. Gade fout bouda l kap ki pre ba wouli.